bonjou, bonswa. Sa pral depan de nan lè ke n ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Daphne. Jodi a m retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se 5, 4 diferans ki gen antre fè bagay epi fè lanmou. Diferans ki gen. Men avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande nou pa bliye abone ak chanèl la epi envite zanmi w, fanmi w sou chanèl la paske mezanmi nou ban m dekourajman. Nou pa vle gade, nou pa gade videyo yo. Nou pa gade videyo yo. E m bezwen chanèl la grandi. E se nou menm ki pou fè chanèl la grandi. Se avèk nou menm pou chanèl mwen grandi. Si nou pa gade videyo m yo, kòman chanèl mwen ap fè grandi? Kòman m ap fè pou m gen plis ankourajman pou m fè videyo pou nou? Mezanmi, gade chanèl la, ok? Gade videyo yo, kòmante, like, di m sa nou panse. Ban m paske pa ankouraje m, m p ap ankouraje. Fè lanmou enplike gen relasyon seksyèl. Men ou ka fè bagay epi w pa fè lanmou. Se diferans sa ke mwen pral ba nou. Fè lanmou enplike gen relasyon seksyèl. Sa vle di nan fè lanmou enplike ou ka fè bagay. Pero nan fè bagay li pa vle di ke ou fè lanmou. Ou ka fè bagay avèk yon moun ou pa fè lanmou. Diferans ki genyen, lè w ap fè lanmou gen pasyon, gen womans, gen womantiz, tout sa. Pero nan fè bagay, moun nan gen yon sèl objektif, satisfè dezi fizik li sèlman. Lè se lanmou k ap fèt, toulè de moun yo ap eseye satisfè lòt. W ap eseye satisfè m, mwen menm m ap eseye satisfè w. Nou toulè de nou panse menm jan. Nou pa egoyis, gen ekilib, nou fè ekilib. E nou satisfè nou de a, e ki diferan de fè bagay. Dezyèm se diferans ki genyen nan fè bagay, fè bagay, fè bagay ki egoyis. Lè w ap fè, lè se bagay w ap fè ansanm avèk yon moun, ou egoyis. Ou gon sèl objektif, fè ke w vini pou ògas ou. Depi w fin jwenn ògas ou, ou pa bezwen konnen kòman moun nan santi l, èske l vini, èske l byen, èske l te renmen sa k t ap fèt la. Se diferans sa ki genyen. Twazyèm diferans ki genyen lè w ap fè lanmou e fè bagay. Dezyèm diferans lan ki enpòtan anpil, lè se lanmou ke w ap fè ansanm avèk yon moun, lè w ap fè lanmou ansanm avèk yon moun ki se letan. Lè w ap fè lanmou, ou pa konn tan, ou pa konn espas, ou pa konn kote w ye, ou pa konn kòmsi ou toujou vle ke pou tout bagay pafè, ou toujou vle pou tout bagay byen pase, ou toujou vle pou moun ou ansanm avè l la, ou ta renmen ke pou l kontan, pou se yon moman inoubliyab. Men lè se bagay k ap fèt, ou gon sèl se diferans ke bagay ke tout bagay fini pa yon ògas epi tout moun dja. Katriyèm diferans ki genyen ant fè bagay epi fè lanmou. Nan fè bagay, de moun ki ap fè lanmou, yo pataje objektif, yo pataje rèv yo, yo pataje vi yo, jan yo bo pa menm jan, jan yo touche lòt, gen kòmsi gen yon kouran ki pase antre yo de a, kòmsi gen yon senplisite, kòmsi toulè de moun yo ap eseye pou yo chak mete lòt nan po yo. Kòmsi pou toulè de moun yo satisfè epi sa ede yo viv ansanm. Men bagay w ap fè ansanm avèk yon moun, ou pa gen lòt antant, ou pa gen kenn konpwomiso ke yon sèl bagay ke fè moun ke ou menm ou vini epi nou mete rad sou nou epi nou ale. So, se 4 diferans sa yo. Ou ka fè bagay avèk yon moun ke ou pa fè.